Wi. W ap gade pou wè tout, chak jou ou vini, nan premye fwa w antre a, chak ou vini, se felisitasyon, w ap wè y ap pote w nan tèt. Veye w. Kou a, y ap ba ou l kanmenm. Kwè m si w vle. Se pou montre w ipokrit la, li patou. Ipokrit la patou. Ou konprann? Akèy yo te ba ou al prensip yo a, se pa li menm yo ba ou, kòmsi lè w rive o pwofon. Ou konprann? A vrè di, kòmsi nan di w, waw. Anfen, ba tout kote. Se pou montre w ou pa dwe apiye w sou moun. Fè efò pou tèt ou. Ou konprann? Fè efò pou tèt, fè efò pou tèt ou. Pa janm apiye w sou moun. Sèl, sou sèl moun pou dwe apiye w, se sou Jezi de Nazarèt. Ou konprann? Sèl li menm, moun sa p janm lage yon moun nan wout, e li p ap janm lage w nan wout. Ou konprann? Kidonk, sa m vle di nou pa la, apiye w sou Bondye sèlman, tande frè m. Apiye w sou Bondye sèlman, tande sè m. Zanmi m, fanmi m, apiye w sou Bondye, tande. Se sèl li k pap lage w nan wout. Aprè li menm pa gen ankò, tande frè m. Ou mèt wè moun nan ap chouchoute w, l ap sesi, l ap sela, gade. Manti. Ipokrit yo ye, ipokrit yo ye. Ou konprann? Ipokrit, ipokrit yo ye. Ipokrit yo ye. Bon, nou mèt kwè m a sa m di nan. Ipokrit. Ipokrit nòmal. Kidonk se sèlman sou Bondye pou n apiye nou, tande mezanmi. Apiye n sou Bondye, tande. Premye akèy la, e se pa li y ap ba w demen si Dye vle. Sa yo ba w, premye akèy yo ba w jodi a, e pa li y ap ba w demen, tande frè m. Alò se sa m te vle di nou. E m swete nou pou n pase yon agreyab e vrèman fen daprèmidi. E sa depan de lè n ap gade l la tou, oubyen e kòman m te ka di sa? Oubyen yon jounen, ou konprann? Kèlkonk. Paske m pa konn a kilè ou menm ou pral gade l. Dakò? Donk se sa m te vle di nou. E mwen salye nou trè fò. Anfèt, e jan an se sa l ye. Pa gen lòt fason. Ou konprann? Pa gen lòt fason, se jis travay, e travay avèk yon plan. Ou konprann? Travay avèk yon plan pou konnen kòmsa di w lòm nan, li p ap vrèman avè w, e l ap kòmanse avè w, li p ap fini avè w. Ou konprann? Sèl Jezi de Nazarèt k ap avè w toulè jiska lafen di mond. Ok? Donk se sa m te vle di nou. Babay pou yon pwochèn videyo k ap vini trè byento. Ok?